Sa a se lè pa w la, l'heure est à la prière. Emisyon Source de Vie salye w d'une façon spéciale, ou menm ki toujou pran le tan, pran le soin, depi lè sa a rive, ki gentan pran pozisyon w pou nou kapab apwoche devan twòn Bondye. E nou pa vle bliye lòt zanmi nou ki poko fè pati fami an, nou swete ou byenveni nan fami an. E n ap kontan pou w kapab fè pati fami an, se poutèt sa, nou ankouraje ou, ou menm k ap tande priyè sa a ki poko abòne avèk chèn sa, ou kapab fè sa. Yn fwa ou fè sa, e ou deja fè pati fami emisyon Source de Vie. Lè sa se lè pa nou, nou menm fami emisyon Source de Vie, depi lè sa rive, nou pa kapab rete pou nou pa apwoche devan twòn Bondye. E ou menm ki deja nan fami an, m ap toujou ankouraje w pou kapab envite lòt zanmi pou yo kapab antre nan fami an. Depi lè sa rive, kèlkeswa kote nou ye, ansanm n ap rejwenn, n ap fè yon feso pou nou kapab fè vwa nou rive devan twòn Bondye. Mwen si e sèten ou menm ki lakay ou, Bib ou deja nan men w, paske dabitid, avan menm nou apwoche devan twòn Bondye, nou toujou gen yon pawòl, nou toujou pran letan pou nou kapab li yon vèsè nan Bib la. Ebyen ou menm ki nan travay, ki pa gen posiblite pou pran Bib ou, nou envite w kapab pran le swen pou kapab tande, e ou menm ki lakay ou ki gen posiblite a, pran Bib ou, ansanm nou pral li pawòl Bondye nou jwenn nan Ezayi chapit 40, vèsè 1 a 2. Ezayi chapit 40, vèsè 1 a 2. Ankouraje pèp mwen an, ankouraje l. Se Bondye nou an ki di sa. Souke kouraj moun lavil Jerizalèm yo. Fè yo konnen yo soufri kont yo atò. Yo fin peye pou sa yo te fè. Senyè a pini yo kont yo pou tout peche yo te fè yo. Atravè vèsè sa yo ke nou sot li a, avan menm nou apwoche devan twòn Bondye, gen yon moun, gen yon moun nan lè midi sa k ap koute nou, Bondye ap pale ansanm avèk ou. Gen yon moun nan lè midi sa Bondye vle rekonfòte. Gen yon moun ke Bondye te gen men sou li. Gen yon moun Bondye t ap korije. Bondye vle pale ansanm avèk ou nan lè midi sa. Gen yon moun ki te fè Bondye yon bagay ke Bondye t ap pini, ke Bondye t ap korije. Nan lè midi sa, gen yon dlo nan zye ke Bondye vle seche. Paske dlo nan zye sa, li pa t soti bò kote lòm, men se bò kote Bondye menm li te soti, paske se Bondye menm ki t ap korije w. Akoz yon bagay ke w te fè Bondye ki pa t fè Bondye plezi. Men ou konnen, Bondye gen plizyè fason li korije pitit li. Bondye gen plizyè fason li pini pitit li. Sa ka rive gen yon moman difisil ke w ap travèse, ou pa konnen poukisa se ou menm ki ap travèse moman difisil sa. Men aprè Bondye pale ansanm avèk ou, li fè w konnen se li menm k ap korije w. Li fè w konnen se men l ki sou ou. E imedyatman ou te dakò avèk sa. Ou pa t soti nan plan Bondye. Ou te dakò pou Bondye korije w. Ebyen, nan lè midi sa, Bondye vle pale ansanm avèk ou. Bondye vle ankouraje w pou l di w konsa, pran kouraj. E li fè w konnen se li menm menm k ap pale ansanm avèk ou. Li di konsa, ou dwe konnen soufrans ou yo, yo pa t la pou lontan. E se poutèt sa l vin pale ansanm avèk ou nan lè midi sa. Ebyen, m ta renmen ou konnen, se vre, vèsè sa a li te ekri pou moun lavil Jerizalèm. Men ou konnen li te ekri pou mwen menm ansanm avè w jodi a, pou nou kapab jwenn benediksyon nan pawòl sa yo. Jodi a, se pa moun Jerizalèm ki la, men se avèk ou Bondye ap pale nan lè midi sa. Fè yo konnen yo soufri kont yo. Wi, se sa Bondye vin di w nan lè midi sa a. Ou soufri kont ou. Se poutèt sa ou fin peye sa ou te fè Bondye a. E kisa Sòm 103 vèsè 9 di? Bondye pa pase tout tan l ap pini nou, li pa an kòlè pou tout tan. E vèsè 10 lan di nou, li pa aji ak nou jan nou ta merite l, li pa pini nou jan li ta dwe pini nou. Sètènman, jan Bondye ta dwe trete nou, imedyatman nou fin peche kont li menm, se pa konsa li trete nou. Poukisa? Se paske depi alakwa, Jezi te gentan chire ak de kondanasyon ki te sou lavi nou. Imedyatman nou peche kont Bondye, ebyen nou kapab apwoche devan twòn Bondye, nou mande l padon, e atravè Jezikri nou jwenn padon. Pwovèb chapit 3 vèsè 11, 12 di nou, Pitit mwen, lè Senyè ap pini ou, pa betize ak sa. Lè l ap korije ou, ou pa dwe dekouraje, paske Senyè a korije moun li renmen, menm jan yon papa korije pitit li renmen anpil la. Sa fè m konprann, ou menm nan lè sa ke Bondye t ap korije, ou menm ki te gen yon dlo nan zye, se pa paske se manman ki te mete l, se pa paske se fòseman, ebyen, moun ou wè ki te kanpe anfas ou a, se li menm ki responsab, men se paske ou te fè Bondye yon bagay, men Bondye t ap korije w. Men ou konnen, daprè sa Pwovèb chapit 3 vèsè 11 di nou, se paske Bondye renmen w, se paske ou gen valè nan zye Bondye, se paske ou pa nenpòt ki. Menm jan yon papa korije pitit li renmen anpil, ebyen ou menm ki wè ou jwenn gras nan zye Bondye, imedyatman ou fè Bondye yon bagay e ki deranje Bondye, ki pa fè Bondye plezi, e Bondye dakò pou l korije w, ebyen ou mèt pran sa a kè, ou pa dwe pran sa a la lejè, konnen ou pa nenpòt ki. Ebyen n ap retounen pou nou di w, selon Ezayi chapit 40, gen yon moun, gen yon pèp ke Bondye ap pale ansanm avèk li nan lè sa a. Gen yon dlo nan zye, gen yon kè sere, gen yon moun ki pa t ka manje, gen yon moun ki pa t ka dòmi, gen yon moun ki te twouble, gen yon moun ki te gen men Bondye sou li, gen yon moun ki te fè Bondye yon bagay, yon bagay Bondye pa t atann ke w t ap fè l. Se pa ou menm ki ta fè l sa. Se pa ou menm ki ta fè Bondye kriye. Pou kote Bondye te soti ansanm avèk ou, pou kote Bondye te retire w, menm jan avèk David. David reyalize pou kote l te ye a, se Bondye sèlman ki te ka pase men retire l kote l te ye a e mete l nan pozisyon wayal. De mèm pou ou menm, pou kote Bondye soti ansanm avèk ou, nan fanmi ou, nan pozisyon ke w ye kounye a la, se ou menm Bondye chwazi. E lwa bò manman bò papa pa bay fanmi sa chans pou yo grandi, swa ekonomikman, swa sosyalman, men gade, Bondye pase ansanm avè w, li fè w tèt nan fanmi an, li fè w son far pou w ap briye nan fanmi an, li fè w reprezantan wayòm ni sou tè sa. Men konnya, gade sa w fè Bondye. Ou mete dlo nan zye nan zye Bondye, ou fè kè Bondye sere. Ebyen se poutèt sa, se paske ou gen anpil valè nan zye Bondye ki fè Bondye chwazi korije w. Bondye pa kite w kontinye mache nan lin ou prale a. Paske nan lin ke w te pran an, ou te gentan kite wout Bondye lontan. Ebyen, menm jan David te di nan Sòm 139 vèsè 24, Gade, Senyè, si m nan yon move chemen, pran men m, mennen m nan chemen ki la pou tout tan an. Wi, Bondye te fè l pou ou, menm jan David te fè priyè sa a. Bondye te wè lin ou pran an, li pa bon pou ou. Bondye ki wè li envesti nan ou anpil, Bondye ki wè li mete gras li nan ou anpil, Bondye ki wè kote l soti ansanm avèk ou la a, pa t gen moun ki t ap wè ou, paske w te tèlman fon nan povrete, nan mizè, nan soufrans ke w te ye a, ou te tèlman fon. Men se sèlman zye Bondye ki te ka wè w kote w te ye a. Se sèlman. men Bondye ki te ka rive retire w kote w te ye a. Gade kòman Bondye envesti nan ou. Epi pou se konsa w ap aji anvè Bondye, ebyen li te vrèman enpòtan. Fòk Bondye te korije w. Fòk Bondye te louvri zye w pou l montre w wout ke w te pran an. Se pa sou wout sa ke l te mete w. Ebyen se poutèt sa Bondye te mete men l sou ou. Pou l te pini w, pou l te korije w, pou l te fè w pran men w, pou l te fè w raple w kote w te ye a, se li menm ki soti ansanm avèk ou. Ebyen ou te vrèman entèlijan. Felisitasyon, ou te rete nan wout la. Ou te dakò pou Bondye korije w. Ou te pran sa o serye, menm jan Pwovèb chapit 3 vèsè 11 di nou, lè Senyè ap pini nou, pa betize avèk sa. Pa pran sa alalejè, paske Bondye renmen w anpil, Bondye pa vle pèdi w. Ou wè lè Bondye renmen yon moun, ebyen moun sa pa ka konprann sa, ebyen kèlkeswa jan w vle vin jwenn Bondye, Bondye ap pran w konsa. Ou vle vini avèk yon pye, l ap resevwa w konsa. Ou vle vini avèk yon men, l ap resevwa w konsa. Sa ki primòdyal pou Bondye, se ou menm. Se nanm ou, se lavi w li bezwen. Se nanm ou li pa vle pèdi. Se pa kò sa ki enterese l. Se pa de pye, de men yo. Men se nanm ou, se sa ki enterese l. Ebyen se poutèt sa, Seyè a vin ankouraje w, li di w konsa, ebyen, li pini w kont ou pou tout sa ou te fè l. Ou fin peye tout sa ou te fè l. Ou fin peye l sa ou te fè l la. Se vre sa ou te fè l la te mal. Li te fè l mal, men fòk li te korije w paske l pa vle pèdi w. Senyè a di w pran kouraj, seche dlo nan zye w, mare ren w, souke kò w, leve kanpe pou al ba l louwanj, pou al ba l glwa, pou al ba l aksyon de gras, pou al ba l remèsiman, paske li pa t livre w, li pa t abandone w. E l pa t pran tout tan l ap pini w. Se sa Sòm 103 vèsè 9 di nou, li pa pase tout tan l ap pini nou, men pinisyon l, li la pou yon ti tan. Li pa fè an kolè, li pa an kolè tout tan sou nou, men se pou yon ti tan. Yon ti tan li pran pou l korije nou, pou l fè nou konnen li renmen nou, li p ap abandone nou, l envesti nan nou. Ebyen se poutèt sa li pa ka kite nou pèdi. Ebyen, kite m ankouraje w pou m di w, ou gen anpil valè nan zye Bondye. Se poutèt sa, Bondye vin ankouraje w. Se poutèt sa, Bondye vin fè w konnen lè w la li rive. Lè pou leve kanpe a li rive. Lè pou leve sou sak la li rive. Menm jan l te pale avèk nonm 38 an an, lè l la te rive, lè pou l te leve kanpe, pou l te pran nat li, pou l te mache. Ebyen, se konsa nan lè midi sa a, gen anpil moun, pandan ke nou pral apwoche devan twòn Bondye, ebyen, Bondye vin ankouraje w pou l di w konsa, dlo nan zye w la, ou menm ki te sou nat la, ou menm ki te sou sak la, ki konnen ke se avèk Bondye ke w te annafè, ou menm ki konnen ke w te an kontravansyon avèk Bondye, ebyen Bondye vle fè w konnen, ebyen sa l t ap fè w peye a, koreksyon ke l t ap ba w la, li fini. Se pa tout tan l t ap pran l t ap pini w. Se pa tout tan l t ap an kolè kont ou menm, men se pou yon ti tan ke l an kolè. Ebyen piske ou te dakò rete nan koreksyon an, ebyen li fini. Koreksyon an fini. Leve kanpe, pran pozisyon w, pran bib ou, pran liv chan w, kontinye nan travay Bondye. Paske, se paske Bondye te envesti nan ou ki fè l jalou de ou. Se paske Bondye envesti Lespri l nan ou ki fè l jalou de ou menm konsa. Ebyen, se lè pa w la, lè midi sa. Ou pral apwoche devan twòn Bondye avèk men anlè, ou pral di Bondye mèsi. Paske, lè pa w la li rive. Menm jan te gen yon lè li te pwograme pou l te kapab kòmanse pini w, ebyen konsa tou gen yon lè pou koreksyon an te leve, pou pinisyon an te leve. Ebyen se lè midi an sa. Se lè pa w la sa. Lè Bondye vin pale ansanm avèk ou pou l fè w konnen ou fin peye sa w te fè a. Ou fin peye pou peche ke w te fè a. Sa w te fè ki te fè l mal la, ebyen tout bagay gentan antre nan lòd. Li resevwa w ankò kòm yon anfan pwodig. Li pral rekòmanse avèk ou ankò. Li pral repati ansanm avèk ou ankò. Tout bagay fini. San Jezi lave w, san Jezi pirifye w, ou pa esklav peche ankò, ou pa kondane ankò, paske si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Se tout bon ou lib. Se pa yon pawòl konsa konsa, men ou jwenn libète w nan san Jezi. Nan non Jezi, ou jwenn libète w. An nou apwoche devan twòn Bondye pou libète sa. An nou apwoche devan twòn Bondye dèske Bondye panse avèk ou, dèske Bondye pale ansanm avèk ou nan lè midi sa. Dye fò e gran, Papa nou ki anwo nan syèl yo, nou apwoche devan twòn ou nan lè midi sa. Seyè, se toujou yon kontantman pou nou, a chak fwa nou wè lè midi sa ap apwoche, e nou menm tou pou nou apwoche devan twòn ou. Paske se yon gras, se yon favè. Lè n ap gade nan lopital nan lè sa, gen moun ki ta renmen leve men yo anlè, men men yo nwa parèy. Gen moun, Seyè, ki ta renmen louvri bouch yo pou yo ba w louwanj, men ki pa kapab. Gen moun ki an koma. Gen moun, Seyè, kote yo kouche a, yo pa konnen anyen. Se moun k ap souke yo. Se moun k ap leve yo. Se moun k ap fè tout bagay pou yo. Men nou menm, lè nou gade lavi nou, nou wè nou s on boul gras. Nou wè nou s on boul benediksyon. Se sa k fè, nan lè midi sa a, nou leve men nou anlè e pou nou kriye byen fò, Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Eternel nous a secourus. Sètènman, Senyè, si se pa t ou menm ki t ap veye sou nou, si se pa t ou menm ki te pote nou sekou, kote nou t ap ye? Kòman sa ta ye? Nan ki pozisyon nou t ap ye? Asireman, nou t ap gentan gen defen devan non nou. Men puisque notre Dieu règne encore, puisque notre Dieu ne sommeille ni ne dort, ebyen se sa k fè nou ankò bèl e byen vivan nan lè midi sa. Menm jan salmis lan di l, Comment rendrai-je à l'Eternel tous ses bienfaits envers moi? Wi gen anpil oditè, chak oditè, oditris k ap koute nou nan lè sa, Ebyen yo vle manifeste rekonesans yo atravè pawòl sa pou yo di sa yo ta ba ou pou tout byenfè ou anvè yo menm. Lè y ap gade yo menm toujou nan fanmi yo soti ki vivan toujou. Gen de moun ki soti nan yon fanmi kote satan le dyab ebyen te gentan soti pou fini avèk fanmi sa. Pou pa kite yon moun egziste nan fanmi sa. Men, amèn, lè ènmi an rive sou yo, ou mete yon fren nan sa. Ou mete yon fren sèk nan sa. Sa fè m konprann yo s on boul temwanyaj. Sa fè m konprann, Seyè, atravè yo menm, amèn, ou jwenn glwa, non w glorifye, non w leve byen wo. Ga, amèn, alelouya. Gen moun, Seyè, k ap viv nan lè sa. Se pa fòt fanmi yo. Se pa fòt dyab bò manman, dyab bò papa, dyab nan bitasyon. Paske yo travay anpil pou yo pa t la. Men gras swa andiz a Dye, men k ap batay pou yo a, amèn alelouya. Ou s on pwisan gèrye, fò dan lè konba. Ou pa janm pèdi batay. Ou pa janm di si w te la, ou pa janm an reta. Se sa k fè nou fini pa konprann lavi nou, nou s on temwanyaj. Se sa k fè, Seyè, nou pa kapab sèvi ou jan nou vle. Nou pa kapab, Seyè, sèvi ou e kopye sou moun pou nou sèvi ou. Se sa k fè nou pa ka gade sou moun pou nou sèvi ou, Seyè. Se sa k fè nou dwe mennen bak nou byen. Paske ou envesti nan nou. Ou goumen pou nou anpil. Ou travay pou nou anpil, Seyè. Wi, nan lè sa a, gen moun, Bondye, pou tèlman ou soti lwen ansanm avèk yo, pou tèlman ou pran yo lwen, ou envesti nan yo, sou lavi yo ou leve defi ki te pandye sou tèt fanmi an, defi ki te gen sou tèt fanmi an kote, ebyen, te gen yon defi ki te di fanmi sa a, pa gen dwa gen yon ti rasin ki rete nan fanmi sa a. Kote te gen yon defi sou tèt fanmi an ki te di, pa gen dwa gen pyebwa ki pouse rasin nan fanmi sa a. An dotre tèm, pa gen dwa gen moun ki rete nan fanmi sa a. E de jenerasyon an jenerasyon, pitit k ap leve, yo pa gen dwa egziste ankò. Tout ti rasin fanmi an, li derasinen yo. Men sou lavi yo, ou koupe sa sèk. ou leve defi a. Wi, gen yon moun k ap koute m nan lè sa, ki konnen byen sa n ap di an. Li konnen li menm, li pa nenpòteki. Li konnen se paske ou te di dènye mo pa w la ki fè l egziste toujou. Li konnen se paske ou te leve kanpe pou li menm ki fè l ap viv toujou. Li konnen se paske la dwat de Letènèl te manifeste pwisans li ki fè l vivan toujou. Li konnen w envesti anpil nan li. Wi, gen yon moun k ap koute nan lè sa a ki konnen w batay anpil pou li. Li konnen w goumen anpil pou li. Li konnen w bay moun nan plas li. Li konnen si l la toujou, se paske w rele Dye damou. Se pa paske l fè pou l la, men se paske jouk li menm tou, pami moun ke w fè gras yo, ou konte l ladan l. Pami moun ke w pase avèk yo, ou konte l ladan l. Pami moun ke w leve yo, ou konte l ladan l. Sa fè m konprann ou travay anpil, ou envesti anpil, ou goumen anpil, ou bay moun nan plas li. Amèn. Menm lè l ap travèse moman difisil, pandan ke l pa gen pèsòn ki pou tande kri l, men ou toujou pale avèk li, ou toujou rekonfòte l, ou toujou fè l santi ou bò kote l, menm lè l son lèse pou kont, menm lè l son òfelen, men ou toujou bò kote l, ou fè l konnen ou se manman l, ou se papa l, ou se zanmi l, ou se frè l, ou se sè l, a nenpòt lè li rele w, ou toujou fè aparisyon. Men moun sa a, li rive nan yon moman difisil, se li menm ki mete dlo nan zye w. Li aji yon fason ke ou pa t panse. Sa vle di, li aji yon fason ke w pa t vle li aji. Pou tèlman w soti lwen ansanm avè l. Moun sa a rive nan yon pozisyon, l ap gade sou moun pou l fè levanjil. Alòske, pou kote w soti ansanm avè l, zye l se sou w sèlman l ta dwe kite l fikse. Se ou menm sèlman ki ta dwe modèl li. Amèn, alelouya. Menm jan apôtre Paul t ap di a kretyen Filip yo, et les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Sa vle di, an dotre tèm, se avèk ou sèlman nou ta dwe sanble. Se sou ou sèlman nou ta dwe zye n kite, nou ta dwe kite zye n fikse. Se ou menm sèlman ki ta dwe modèl nou. Men nou pa ta dwe kopye sou moun pou nou fè levanjil. Seyè mèsi dèske anpil moun nan lè sa, ebyen pandan ke ou t ap korije pitit ou, e nou fini pa reyalize se paske w renmen nou. Se pa paske w rayi nou ki fè w t ap korije nou, men se paske ou te vle drese nou. Menm jan pwovèb di l, yon bon kal p ap, p ap, p ap, p ap tiye yon timoun, men l ap ede l sove. Ebyen, de mèm pou nou menm, Seyè, si w chwazi korije nou, se pa paske w rayi nou, men se paske w renmen nou. Nou di w mèsi pou lanmou sa a. Mèsi, Seyè, dèske menm jan te gen yon lè ou te pwograme pou te korije nou, pou te kòmanse pini nou, ebyen, ou pale avèk anpil moun nan lè sa a. Ou pale avèk anpil moun ki te gen dlo nan zye, sa ki te dakò rete nan koreksyon an. Se pa sa k te kouri, men n ap mande w tanpri, Seyè, tout sa k te kouri, ede yo, menm jan avèk Aga, pou yo retounen, paske se afòs ke yo rete nan koreksyon an, y ap pran fòm ke w vle. Afòs ke yo rete nan men ou, w ap ba yo fòm ke ou menm ou vle. Pou yo pa dakò rete nan fòm yo, paske toutotan nou rete nan fòm nou, nou pa fè w plezi, nou pa nan volonte w. Men fè nou rete nan men w tankou yon ajil ki nan men yon potye, pou nou pran fòm ke w vle. Wi, Seyè, sa ki te kouri, tankou Aga, sa ki te pati, sa ki te leve kouri, fè nou retounen, Seyè. Fè nou retounen, paske nou travay pou sa. Si nou fè dezòd, fè nou dakò koreksyon an. Fè nou dakò, Seyè, pou korije nou, paske se renmen w renmen nou. E konsa tou, sa ki te rete nan koreksyon an, ebyen, ou pale avèk yo. Ou fè yo konnen, ou fin pini yo kont yo pou peche ke yo te fè a. Pou sa ke yo te fè a, ebyen, ou fè yo konnen soufrans yo kont, dlo nan zye yo kont, imilyasyon yo kont, desepsyon yo kont. Glwa a Jezi. Mèsi Seyè, dèske ou pa pran tout tan w ap pini pitit ou. Ou pa pran tout tan w ou an kolè avèk nou. Ou pa pran tout tan w fache ansanm avèk nou. Men lè midi sa, se lè anpil moun k ap koute nou. Se lè ke w rekonsilye avèk nou. Se lè, Seyè, ou di nou leve, souke kò nou, pran kouraj, koreksyon an li fini, paske ou wè nou nan fòm ou, paske ou wè yo te dakò pran koreksyon an, yo pa t kouri. Mèsi Seyè. E ede yo, ede nou Seyè, pandan ke nou fin pran koreksyon sa, pou nou pa pran l pou pran l, men pou nou aprann de koreksyon sa, e konsa, lè nou va rive nan menm wout sa, pou n al met pye nou, pou nou di non. nou te tonbe la deja, men nou p ap tonbe ankò. Ede nou pou koreksyon sa ede nou pou nou avanse. Pèmèt ke koreksyon sa ede nou a grandi. Pèmèt ke koreksyon sa ede nou avanse, pou nou gon amitye sere ansanm avè w, pou nou zanmi w pi plis, pou nou kole sou ou pi plis. Wi, mèsi Seyè. Mèsi pou lè midi sa. Nou p ap manke priye ou pou chak grenn oditè, oditris, pou chak grenn fanmi emisyon Source de Vie ki te deja pran pozisyon pou nou ini vwa nou ansanm. Seyè, nou mande w tanpri, pa kite yo dekouraje, piske nou konnen gen pwisans nan lapriyè. Nou mande w tanpri ke w kòmanse manifeste pwisans ou, ke w kòmanse viv, amèn, sa ke y ap fè a. Piske chak lè midi sa, yo pran pozisyon yo, ke yo kòmanse viv pozisyon sa ke yo pran pou ou a. Pozisyon sa, nouvèl pozisyon sa ke yo pran. Piske yo pa t gen pwogram sa, men yo dakò pran nouvèl pozisyon. Yo dakò fè yon nouvèl eksperyans ansanm avèk ou. Ebyen, ke yo kòmanse viv. Amèn, alelouya. Ke yo viv rezilta. Ke yo viv, Seyè, glwa a Jezi, pozisyon sa ke yo pran pou ou a. Ke yo kòmanse viv li nan yon lòt nivo, nan yon lòt dimansyon. Mèsi, Seyè. Vizite sa yo ki kouche sou kabann lopital, sa yo ki nan prizon, e sitou sa yo ki inosan, ki pa konnen poukisa yo la, e menm sa yo ki koupab, mande w tanpri, ke w ramne yo a la rezon, touche kè yo, Seyè. Ebyen, vizite sa yo ki nan lari, ki pa gen pèsòn, men sèl sa nou konnen, ou se Bondye òfelen, ou se Bondye vèv, Bondye tout moun ki abandone yo. Seyè, nou konte sou ou. Mèsi pou moman midi sa. Nou si e sèten, li se yon moman beni. Nou si e sèten, tout benediksyon ke w te prepare pou nou, nou resevwa yo, nou jwenn yo. Se poutèt sa n ap mande w, ede nou, Seyè. A chak fwa nou fin pase yon moman konsa, glwa a Jezi, pou nou trè entèlijan, pou nou trè pridan, pou ènmi an pa fè nou pèdi benediksyon nou, pou ènmi an pa fè nou pèdi gras nou. Mèsi, Seyè. Fè plis ke sa nou mande w nan priyè nou, paske nou pa konn priye byen, nou pa konn chante byen. Men sèlman nou rekonèt gen nan ou lagras. Nan non Pitit ou Jezi nou priye w. Amèn. Alelouya. Wi, nou te kontan, nou te kontan, ami oditè, oditris. Ou menm ki t ap pase moman beni sa ansanm avèk nou, nou te kontan. Se vrèman yon moman ki beni. Wi, m ta renmen w mete sa nan tèt ou. Menm si nou te pase yon segond, ebyen, se t ap yon segond beni. Men piske nou pase kèlke minit, ebyen, mete nan tèt ou minit sa yo, ce sont des minutes ki beni nan prezans Bondye, piske se nan prezans Bondye ke nou pase l. N ap kase randevou ansanm avèk ou demen, si Dye ve, nan menm lè sa a, pou yon lòt pwovizyon, pou yon lòt benediksyon, pou yon lòt nouriti. Bondye beni w e bòn fen de journée. Si bas, bonheur suprême, avec Dieu je ne crains rien. Il fait tout, puisque je l'aime, concourir à mon seul bien. Je puis croire à sa promesse, son amour ne change pas. Jusqu'à ma blanche vieillesse, il dirigera mes pas. Il me dit, quand il m'éprouve, demande et tu recevras. Et voici, qui cherche trouve, à qui frappe on ouvrira. Jésus dit, qui cherche trouve, qui demande recevra. Il permet que je l'éprouve, si je frappe, il ouvrira. Quand Satan. Satan sème le doute, si l'orage éclate un jour, quand la nuit voile ma route.